Bonjou tout moun, mwen lan tribinal downtown Orlando, m vin avèk kliyan m nan, m ap respire yon ti jan mye jodi a, paske te gen yon jij federal ki lan Washington DC, jij la deklare ke administrasyon sa pa ka kontinye ap fè depòtasyon ekspedi jan l t ap fè l la. Administrasyon sa te di konsa ke yo p ap fè depòtasyon ekspedi sèlman pou moun ki genyen 100 mil de fwontyè a oubyen moun nan ki sèlman gen 14 jou lan peyi a, yo te di y ap fè l nan tout Etazini, yo pa bezwen konn anyen. Men jij la di ke se pou yo retounen ap fè l jan yo te konn ap fè l anvan. Sa vle di si moun nan gen mwens ke 14 jou lan peyi a, si moun nan yo arete l 100 mil de fwontyè a, lan sans sa yo gen dwa pran moun nan yo fè yon depòtasyon ekspedye. Men mwen kontinye ap wè moun ki, pa egzanp, yo arete yo pou yon bagay ki pa tèlman yon bagay ki enpòtan, epi kounye a yo ba yo yon depòtasyon ekspedye, epi yo still kontinye ap eseye fèmen ka yo. Men jeneralman afè de pou moun ap vin nan tribinal epi pou y ap pran moun nan y al avèk li, bagay sa a sipoze fini pou le moman. Men nou konnen avèk administrasyon sa, yo pral fè apelasyon, yo p ap rete konsa. Men s on bòn nouvèl pou jodi a.